Pou travèse lidè an silans. E kòm tout moun konnen li, nou bay yon kreyòl, yo rele li Paskal. Mo Paskal la, l soti nan mo Pak. E mo Pak la, se yon fèt jwif. Enben, orijin Pak la, nou jwenn li nan Labib, se nan Egzòd chapit 12, e ke n jwenn orijin mo sa a ke n rele Pak. Mo Pak, an ebre, se Pesah. Mo Pak, li vle di se pase out, pase odesi, oudimwens epanye di jijman. Pak vle di se pase out, pase odesi. Gon mo anglè yo itilize pou li, se pass over, se pase odesi. Se sa mo Pak vle di, se epanye. Men jodi a, nou rele dimanch sa, yo di se dimanch Pak. Men Pòl di nan 1 Korentyen chapit, 1 Korentyen 5 vèsè 7, Pòl di se Jezi Kris ki Pak nou. Pak nou, li rele Jezi Kris. E maten an, e nan optik sa, nou tout nou la maten an pou n kapab selebre. Lè w di w ap selebre Pak, sa vle di w ap selebre viktwa Jezi Kris te genyen lòske l te pase sou lakwa, li te mouri, li antere, li resisite. E sa vle di w maten an, e Jezi w la, li pa mouri, li vivan. Men jodi a, sa k etone nou, se paske fèt sa a, ki se yon fèt jwif, ke Letènèl te òdone avèk Moyiz pou l selebre fèt sa a chak ane, lè lè a rive, se te nan mwa, pou lè Jwif, se nan mwa Nisan, mwa Nisan ki sitiye l ant mas, mi mas e mi avril. Enben, Letènèl te di Moyiz, konsidere mwa sa a kòm premye mwa. Kòm premye mwa, li te di Moyiz, chak ane, fòk ou selebre Pak la, fòk ou selebre e fèt sa a, ou ka rele l fèt Pak, ou ka rele l tout fèt delivrans. Ou ka rele l Pak, ou ka rele l fèt delivrans. Nan Bib la, genyen de alyans. Gen yon ansyèn alyans ki te fèt avèk san dèzanimo, se alyans ki te fèt avèk Abraram. Enben, se avèk alyans sa a ki te delivre Izrayèl ann Ejip. Enben, la nouvèl alyans, lòske Jezi Kris te pran gobe diven an, li te di, Ceci est la nouvelle alliance en mon sang. Sa vle di ke premye alyans la, li te fèt avèk kisa? Avèk le sang des boucs, le sang des animaux. Dezyèm alyans la, avèk kisa l fèt? Avèk le sang de Jésus. Men la Bible dit que le sang de Jésus, li pale mieux ke tout lòt alyans sa yo ki te konn fèt la, ke tout san sa yo ki te koule. Men sa ki etone nou, se paske tout moun ap selebre Lapak. Èske Lapak se fèt tout moun? Tout moun ap selebre Pak. Èske Pak se fèt tout moun? Paske lemonn payen kòm legliz ap selebre Pak. Jwif yo ap selebre Pak, legliz ap selebre Pak. Enben, tout lemonn ap selebre Lapak. Èske vrèman yo konprann kisa sa vle di, sa sa vle di Lapak? Premye bagay nou ka konsidere, si n al li nan Egzòd chapit 12, n ap wè ke Pak la, li pa ka selebre ann Ejip. Ann Ejip, yo pa selebre Pak la. Ann Ejip, y aksepte Lapak, y aksepte fè sakrifis la, men yo pa ka selebre l ann Ejip. Ann Ejip, yo pa selebre Lapak. Ann Ejip, se aksepte w aksepte Pak la, w aksepte manje li, w aksepte pran san an, san lanyo a, w pase l sou lento pòt ou, men Lapak pral selebre, se pa lòt bò. Se lè w kite Lamè Wouj, se aprè Lapak pral selebre. Se yon ane aprè. E sa k fè, Letènèl di a Moyiz, okenn etranje pa gen dwa selebre Pak la. Se sa Letènèl te di a Moyiz, okenn etranje pa gen dwa selebre Pak la. Men sa l ta vle di maten an, si w se yon etranje, pa rapò avèk legliz Kris la, sa vle di si w ann Ejip toujou, ou pa ka selebre Lapak. Ou pa ka selebre lamò e la rezirèksyon de Kris si w ankò ann Ejip. Si w ann Ejip, ou pa ka selebre Lapak. E maten an, m ta di chak moun ki la, lè a rive pou kite Lejip. E sèl mwayen pou kite Lejip, fòk te gen yon sakrifis. Sèl mwayen pou kite Lejip, fò w aksepte sakrifis la. Paske Moyiz, Letènèl di Moyiz, pale avèk anfan Izrayèl yo, di yo men sa pou yo fè. Paske tout sa Letènèl fè, tout menas li fè avèk Farawon, Farawon reziste. Farawon kenbe nèf plè, nèf chatiman tonbe sou Farawon. Farawon reziste. Men se jis nan dizyèm plè a, ki se lapak, ki se sakrifis la, anben, ki pral fè Farawon pral libere pèp li a. Men li ka konsidere ke le peuple de Dieu son figi de legliz de Jezi Kris. Anben, Farawon, Lejip se lemonn, avèk Farawon kòm Satan ledyab. Anben, maten an, si w poko kite lemonn, ou pa ka selebre lapak. E pou kite lemonn, fòk ou aksepte sakrifis la. Ou pa ka pale maten an de la résurrection de Jésus-Christ, w ap chante, w ap danse, notre Jésus, il est ressuscité, il est vivant, sepandan ou menm ou mouri. Yon moun ki mouri pa ka selebre lapak. Paske lapak se la selebrasyon de celui qui est vivant. Si Pak la ap selebre moun ki vivan an, men si m mouri, kòman m ap fè selebre lapak? Yo pa selebre lapak ann Ejip. Si w ankò dan lemonn, ou pa ka selebre lapak. Sa vle di, si w pa ko aksepte Jezi Kris maten an, ou pa ka selebre Pak. Pak la, l pa pou ou. Ou menm jan ou dan lè koutim, w ap fè menm jan avèk payen yo. W ap selebre, w ap manje pwason, Se sa. Men si pou w selebre la Pak, fò w kite Lejip. Maten m ap di w se lè de kite Lejip. Li fè lè maten an pou n kite Lejip. Si n vle selebre Kris tout bon vre, fò n kite Lejip. Paske an Ejip yo pa ka selebre la Pak. Ou pa ka dan lemonn ou ka selebre la Pak non. Se lòske ou aksepte sakrifis la. Sa vle di ou konvèti a Jezi. Ou dakò ke Jezi Kris sakrifis li a se te pou kisa? Se te pou mwen. Epi lè sa a, w ap ka soti ann Ejip, anben aprè w ka fè ka selebre Pak la. Paske pou w soti Lejip fòk gon sakrifis. E se sèlman sakrifis la, Lapak, li oblije Farawon kite pèp la pati. Sa vle di Lapak oblije. Pa gon moun la ke Satan vle libere. Men si w aksepte le sacrifice de Jésus Christ, li pap libere w paske l vle men paske l oblije. Amen legliz. Sa di Satan pap libere w paske l vle, men se paske l oblije libere w. Se sa fè chak moun ki la maten an ki di yap selebre la Pak, m ta renmen n selebre vrè Pak la, lè n aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl. Gon istwa nan labib ki se wa Jozyas. Enben wa sa a, enben lè fèt Pak la te rive, yo te fete l kòm koutim chak ane. Chak wa gen pou fete li. Enben wa a, ki sa l fè? L te voye al fè reparasyon nan tanp la. Pandan mesye yo ap fouye yon kote nan tanp la, yo jwenn yon mòso papye. Nan mòso papye sa a, se te liv lalwa a ki te ladan l. Epi mesye yo, yo konprann, epi yo leve l pote bay wa a. Lè yo rive kote wa a, wa a tonbe atè, wa a dechire rad sou li. Li tris. Poukisa wa a tris? Wa a santi ke yo nan erè. Yo nan erè paske pandan y ap selebre Lapak, epi anndan tanp la chaje veso yo sèvi zidòl. Paske depi avèk Salomon te trennen anpil zidòl vin ann Izrayèl. Wa a santi li atriste, paske l wè anndan tanp Lesenyè a, kote y ap selebre Lapak, ki se fèt delivrans la, an menm tan, e kiyès ki delivre yo? Se Bondye.